bonswa tout fanatik Boul Show 35 TV. Kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm e jounen an la li menm li ok pou nou tout. Enben, nou kwaze ankò la nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo. Enben, pou tèt wikenn nan, jodi an la li menm ki se vandredi 10 janvye 2025 lan, kote nou menm nou pote boul cho pou ou, enben, boul kraze bank pou ou menm kapab al fè koze. Aprè midi an la nou gen 3 boul cho, 3 boul kraze bank pou ou menm kapab al fè koze nan 3 tiraj pou aswè a la li menm ki se vandredi, vandredi tèt wikenn 10 janvye, enben, 2025 lan. Ben, zanmi m rete la sou videyo a pou ou menm pa rive rate anyen mwen menm mwen pral di nan videyo sa pou tiraj aswè a la li menm ki kote nou prezan avèk kèlke pwobabilite pou ou menm kapab vin pran boul pa w pou ou menm al jwe bòlèt pou kapab fè pwofi nan tiraj aswè a la. Enben, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk chanèl, avèk tout platfòm nou yo, oubyen ki fèk tonbe sou videyo nou yo, pa bliye, meyè fason pou ou menm fè nou santi ke travay nou an rive pwòch ou, se lè ou menm ou abòne, epi ou kite yon like sou videyo nou yo, epi ou pataje l fè rive jwenn yon zanmi, yon fanmi. Se meyè fason ou menm ou kapab motive nou pou nou pote plis e kontni avèk Boul Show 35 TV sou tout platfòm yo ki se YouTube, Facebook, TikTok epi Clapper. Lè w fèk ap fè konesans avèk platfòm nou yo, si w sou YouTube, si ou tonbe sou videyo nou yo, abòne, lè w ap abòne zanmi m, peze ti klòch notifikasyon an, si w sou YouTube mwen di. Si telefòn ou an anglè, w ap wè li ekri subscribe, si li an fransè, w ap wè li ekri abòne, enben, peze ti klòch sa a, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa nou menm depi nou lage yon videyo, YouTube li menm l ap notifye w de videyo sa nou lage sou chanèl la, e ke kote ou menm ou gen pou jis like videyo a, epi lè w fin abòne, like videyo a, kòmante, di nou nan kòmantè depi ki kote ou menm w ap enjoy travay nou an, epi pataje l, fè l rive jwenn yon zanmi, yon fanmi, se meyè fason ou menm ou kapab fè nou santi travay nou an li rive pwòch ou. Si w sou Facebook, enben abòne, epi kite yon like sou videyo a, kòmante l, di nou nan kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap swiv nou, epi pataje videyo a, fè l rive jwenn yon zanmi, yon fanmi. Si w sou TikTok, lè w fin abòne, like videyo a, epi kòmante l, mete videyo sa nan favori. Sa ap pèmèt ou menm lè ou pral jwe bòlèt ou, w ap ka jwe bòlèt ou nan trankilite kote w ap revize videyo a pou w kapab pran boul pa w la pou ou menm jwe bòlèt san kè sote epi pou fè pwofi nan trankilite. E ou menm ki bezwen enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone, ebyen VIP a se yon kote nou menm nou bay boul avèk presizyon nan ki tiraj pou ou menm jwe boul ou espesyalman pou kapab genyen. Ebyen, ou menm ki bezwen enfòmasyon de VIP a, ok, pa ezite kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97. Ebyen, se nan nimewo sa ou menm ou kapab jwenn nou, ok, nou disponib tout lè ou menm ou kontakte nou, ok. Ebyen, pou nou menm transmèt ou enfòmasyon de Boul Show 35 TV, kòman ou menm ou kapab antre nan VIP a. Ou menm ki gen aktivite ou bezwen fè pwomosyon pou li, ou bezwen vizibilite, ebyen, pa ezite kontakte nou nan menm nimewo sa a, nou di ki anlè ekran, pou nou menm bay aktivite w lan jarèt. Si toutfwa ou menm ou bezwen vizibilite pou aktivite w lan. Ebyen, nimewo a, m di ankò, se +1 809 994 06 97. Ben, se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou si toutfwa ou bezwen yon jan, yon fòm de aktivite konsa. E pou tiraj aswè la li menm ki se vandredi tèt wikenn, ki se 10 janvye 2025 lan, pa bliye m di, nou gen sèlman avè nou 3 pwobabilite, 3 boul, 3 boul cho pou tiraj aswè a. E nou gen 4 maryaj, nou gen sèlman 3 loto. E nou konnen n ap toujou konsidere pwent loto pou tiraj maten an li menm, pou tiraj aswè a. Ok? Donk, si ou menm ou te wè videyo maten an, enben, w ap konnen, nou menm nan Boul Cho 35 TV, nou toujou konsidere pwent loto pou tiraj maten an pou menm tiraj aswè a. Enben, la fanmi, ban mwen al prezante nou boul ke m genyen pou tiraj aswè a la li menm ki se vandredi 10 janvye 2025 la. Enben, premye boul nou ki se 23, nou gen 51 e nou gen 53 pou nou fini kòm pwobabilite nou genyen, pa bliye m te di, nou gen sèlman 3 boul cho pou tiraj aswè a la. Epi nou gen maryaj ki se 41 pa 53, nou gen 51 pa 23, nou gen 20 pa 44, e pou nou fini, nou gen 40 pa 23. E pou kesyon boul, m gen 2 boul pè, ok, 2 boul pè m genyen yo, m ap site yo nan fen videyo a. Nou gen premye loto nou ki se 953, nou gen 216. Pou nou fini pou loto, nou gen 532. Enben, boul pè nou yo, ok, nou gen 2 pwent loto, nou konnen n ap toujou konsidere 2 pwent loto tiraj maten an pou aswè a. Enben, boul pè nou yo se 55 avèk 44. Men se nan rezon sa, fè m te di w, rete la sou videyo a pou ou menm pa rive rate anyen. Donk, lè w avanse videyo a, gen bagay m ap di ou menm ou p ap gentan rive kapte l. Donk, fòk ou rete pou tande, pou kapab pran boul ou nòmalman. Sa fè li evidan pou ou menm gade videyo a e tande l. Ok, nou gen 2 grenn boul pè pou tiraj aswè a la ki se 44 epi 55. Donk, pa ezite peze nan tou le 3 tiraj yo. Ok, pou nou menm kapab fè pwofi avèk boul cho 35 TV. Enben, se la nou mete yon fen avèk videyo a e nou di yon gran mèsi avèk ou menm ki te rete la avè nou jiska lafen videyo a ki t ap pran enfòmasyon, ok, pou ou menm kapab al fè pwofi nan 3 tiraj aswè a la. E nou konte sou sipò ou menm ki pral like videyo sa epi kòmante l, di nou nan kòmantè depi ki kote w ap swiv nou sou tout platfòm nou yo, YouTube, Facebook, TikTok, Clapper. Epi w ap pataje videyo a, ok. Tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo demen si Dye ve.